Ou se yon atakan ki, ou toujou estime ke w se yon atakan jilèt, yon atakan ki file anpil. Depi w jwenn pou fè gòl, w ap fè gòl. Sitou depi w gen moun ki nan do w k ap ba w pas pou fè gòl. E m wè w site anpil bon pwodisè ki avèk ou sou albòm sa. E gen de moun m konnen jeneralman ki konn travay ansanm avèk ou. E èske sou albòm sa, Dener Ceïde pa travay avèk Mass Konpa? Yeah, Dener Ceïde, Dener Ceïde, Dener Ceïde sou albòm sa, gen de mizik ki sanse pa, ki pa sou albòm nan. Nou pa mete, men nan moman nou t ap travay albòm nan, nou te gentan, fanatik nou te gentan epuize yo deja, Dener Ceïde sou albòm, bon, nou pa mete osi te ka reponn prezan, se M Dirèk, ou konprann? Men nan dènye M Dirèk reponn prezan, se Dener Ceïde ki fè yo. Dener Ceïde, ok, ok. Men sou dènye, dènye, lè n pral fè dènye pwopozisyon pou n fini, ou konnen misye bizi nan pwojè l, e mwen menm dèfwa tou, fòk ou gen yon jan pou ye, paske fò w mete w nan plas moun nan. Si misye gen pwojè k ap vini, misye gen biznis k ap vini, misye gen djaz li k ap vini, m panse ke li lojik pou ke misye fè yon ti konsantre sou kanpe, e sou pwodiksyon ke jan misye fè l anpil nan Etchè Maya la, paske se pa sèlman Mass Konpa sèlman men misye pwodui, misye pwodui Klass, misye pwodui anpil lòt djaz, misye pwodui anpil, misye pwodui Zenglen, misye travay avèk tout moun nan Etchè Maya la. So e nòmal ke misye ka fè yon relaks, men dènye pale m te pale ak misye nan dènye minit yo, misye te di m ann kite l mache, epi menm si ke, menm lè m p ap chante ankò live devan djaz la, menm si ke m ap gen yon pwojè kanmenm avèk Dener Ceïde. Bon.